Bonjou, bonjou, bonjou tout moun. Se frè nou Widmey. Mwen vin maten an, mwen vin pale nou de website sa ke TLC ba ou, ke ou ka order sou li ou menm pèsonèlman pou fè kòb. Wè chak pwodwi ou renmen, ou fè chwa pwodwi a. See all, non se. Nou wè, chak pwodwi ou renmen, ou fè chwa pwodwi ke ou renmen an. Gade wi. Si m renmen pwodwi sa, m annik m al di add to cart, epi m di check out. Epi sa m pral fè, m pap login, m pap login sou account pa m nan paske m bezwen touche pou pwodwi sa ke mwen gen website mwen nan TLC, m di create account. Lè m al nan create account, kounye a w ap wè non moun, w ap wè non m la, website la, m ap tcheke konfime. Sa vle di pou TLC peye m, m ap antre non m, prenon m, email mwen, telefòn mwen, fèt de nesans mwen, username nan, se non, password, epi m ap antre adrès mwen, tout adrès mwen, epi m ap verifye, apre sa m ap tounen back, m al di check out, epi pou mwen peye sa m te achte a. Nou konprann? E pou lang ameriken an, se first name, last name, email, phone number, birthday, username, password, the address information. And after that, I check out. And when I pay, I get paid because I buy something from my website. You can make money different way for TLC. When people sign up, you make money. When people buy something for your website, you make money. When you buy something for your website, you make money. Nou ka fè kòb tout jan avèk TLC. Lè yon moun achte sou website ou a, ou fè kòb. Lè yon moun siyen, ou fè kòb. Lè moun ki siyen achte sou website pa l la, ou fè kòb. Lè ou menm ou achte pèsonèl sou website pa w la kòm yon customer, ou fè kòb. Ou fè kòb plizyè fason nan TLC. Frè m sè m yo, TLC se yon dropshipping li ye, ki jan li ye? Lè ou al, yon moun achte sou website ou a, se TLC ki fè tout pwosesis yo, e sa k fè m renmen website sa. Epi ou menm ou sèlman pou al nan back office ou pou touche, pou wè konbyen lajan ou touche. Piga nou pran tan ap dòmi, TLC depi ou antre ladan, ou pa ka pa fè lajan, paske pwodwi yo vrèman bon anpil. Pwodwi TLC yo vrèman bon anpil. Yo gen lasoti a, yo gen lasoti a ki vrèman bon. Yo gen ti sa. Nou wè te sa, li bon anpil. M pral moutre nou tout te yo. M kwè m te di bonjou avan m moute. Ok, lè w pral achte, w ale la a. W ale nan shop. Pou frè m avèk sè m yo. Kounye a w ap fè chwa ki te ou bezwen. W ap fè chwa. Si se laso ensta, laso ti 50 sa ou bezwen, ou pran li, se laso te sa. Te sa, yo ba w de fason ou ka sèvi avè l. Ou ka vide l nan yon bidon dlo. Ou pran ti sachè, ou vide nan yon bidon dlo, ou souke l, ou bwè. Ou ka pran li, ou mete nan yon ti tas, yon ti tak dlo, epi ou mete l nan makwowev, ou bwè. Sa, se yon, chak pake yo, se 5 li, chak pake yo fè yon galon avè l, ou bouyi li, ou mete l nan yon galon, ou mete l nan frijidè, ou bwè li maten, swa. Nutribullet sa ki fèt avèk 10 salad diferan. 10 salad diferan, li kenbe w, li fè w strong, tankou lè moun nan ap bwè te a, li ba li enèji pou l kenbe l djanm. Moun ki fè spò yo, mesye ki fè spò yo, Nutribullet sa vrèman bon anpil, li fèt avèk 10 salad diferan. Lè w sèvi, lè w bwè li, li fè w strong, li fè w pa manje anpil, li kenbe w djanm, li kenbe w fò. Se pwodwi siplemantè, bagay natirèl, bagay nòmal, Nutribullet sa. Ou gen resolution sa, resolution sa si vant ou gwo, lè w bwè li, pou l kase vant lan. Li kase vant lan. Ou gen kafe Delgada, kafe sa, lè w bwè li, pandan w ap bwè li, tankou maten, aprè midi, se konsa li gen pwodwi. pwodui nòmal ki pou kenbe w an sante, kenbe w nòmal. Ou gen NRG sa, NRG sa si w pa ka dòmi, lè w bwè li, li fè w dòmi tou, li vrèman bon NRG sa. Yo, TLC chaje pwodui, li gen tout sòt de pwodui. M pral montre nou lòt package yo. Men lè m al nan body, fè yon ti tann, l ap vini. Bon, lè TLC ba w yon bèl website konsa, ki gen tout pwodui sa yo, ou konprann? Sa vle di ou pa ka pa fè lajan paske pwodui yo bon, se pwodui siplemantè, bagay natirèl, bagay nòmal. Lè moun al antre sou website la, li pa ka pa jwenn yon bagay pou l achte. Kèlkeswa sa l achte a, TLC peye w. Si l achte yon bagay pou 50 dola, TLC ba w 20 dola. L achte yon bagay 100 dola, TLC peye w. Ou konprann? M ale nan shop, nou wè, chak pwodui m bezwen, m klike, si m bezwen, TLC gen mask tou, mask yo vrèman bon, yo pa rete, nou wè, nou wè konbyen mask TLC yo vann, nou wè. Talè, pita la ou gen dwa tcheke ou wè yo sold out, ou wè bèl bagay TLC gen, nou wè. Nou wè se yon drop shipping, li gen kepi, li gen tout bagay. Lè w gen yon website nan men w konsa ou pa ka pa fè lajan. Nou wè? Nou wè? Ou pa ka pa fè lajan. Lè w vin nan TLC, pa gen blag, pa gen blag, tout jan w ap fè lajan. Website la ke moun antre sou li, yo peye w. Lè y al achte pwodui, yo peye w. Men mask TLC a, nou wè li. M al nan body. Body hand. Nou si, nou wè, nou gen hand sanitation, nou gen blood orange. Tout lwil sa yo, nou gen lwil si moun nan gen doulè, si moun nan fatige, li gen bagay pou cheve, men pat TLC yo, pat yo available, pat yo pa fasil available, yo available. Sa vle di si w pa kouri pran l, pita la yo tout gen dwa sold out. Ou gen ti lwil sa ki pou figi, pou tankou espre yo bay nan figi w, yo vrèman bon medam yo ki gen bouton tach, yo gen savon, yo gen 3 kalite savon, savon yo youn pa available, tout sold out. Sa vle di veye y ap veye men ti bagay sa pou figi, ti spray sa, ki vrèman pou tach, pou bouton,